Lè w ap bay anons konbyen moun ki kraze m yo Tony Mix m di w sa deja. Pa bliye di madanm ou gon pakèt medam l ap fè li ansanm avè yo tout jounen tout se madanm ni yo ye. Paske se Tony Mix. Men si se pat Tony Mix haa. Yon fi yap site non online men a kiyès ou kraze ki gon sèl definisyon, une femme qui ne fait que des séances de jambes en l'air, une prostituée. Exact les garçons! Ou panse yon nèg serye pral pran ti fanm sa yo rele Christoo a? Pati sa, e sa moun yo pa ka tande a wi. Pati sa se trennen l trennen atè pou l ranmase kòk. M pa ka okipe l, paske se yon mò bouzen yo voye sou li. M konnen nou pale m mal, m konnen. Bann santi fò. Ti John, Ti John, lage kamera a! Ni ou menm tou milyonè w gen twòp lajan m pa konn kote w jwenn tout tan sa pou w wè tout zen k ap pase nan entènèt la. Premye milyonè m wè k konsa. Mete nan limit nou, nan limit ou milyonè. Paske talè la m fou, n ap di se peye yo peye m. Talè m fou. Lè w ap bay anons konbyen moun ki kraze m yo Tony Mix m di w sa deja. Pa bliye di m sorry madan Tony. Se mari w ki mete w nan pozisyon, ex mari w ki mete w nan pozisyon sa. E e e, m pa konprann. Mwen menm tou m pa konprann. Pa bliye di Flav kraze madanm ou, Sandro kraze madanm ou, Magdi kraze madanm ou, e pa bliye di madanm ou gon pakèt medam l ap fè li ansanm avè yo tout jounen, tout se madanm ni yo ye. Pa bliye sa non baz. Pa bliye di tout medam sa yo madanm ou pral nan pwogram ansanm avè yo e li k bòs la e madanm li yo ye. Son kraze nan, son bouyon, on, on, on. Lage m di w. On bagay kraze nan bouyon w t ap regle a madanm ou. Tout lè madanm ou ap manje fanm e bò isi an la. Ou pa t janm gen pwoblèm ansanm avèk paske madanm ou ap manje fanm baz. Ou vin gen pwoblèm paske madanm ou twòp atis kraze madanm ou Tony Mix. John, M sezi, m kouche m pa janm leve non. Kounya la sa vin baw pwoblèm ou paka tounen a madanm ou. Yon relasyon ou fè tout tan sa ansanm avèl pou wè lap kraze w gon timoun ladanl, ou oblije met kòw deyò wap regle afèw madanm ou ap regle afèl, aktyèlman la ou pa avèk madanm ou. Hein? Men zen. Paske se Tony Mix. Men si se pat Tony Mix haa bagay la tap Miguel. Mezanmi frèm banm fon chita e jèn gason yo met api yo. Se de bagay ki kapab detwi avni yon moun, trankilite yon moun, maryaj yon moun, relasyon yon moun. Ou imajine nou Christoo se yon jèn fi ki te fiyanse avèk yon nèg ki potko marye, sa sèlman te ka detwi fiyansay la, detwi bagay la tonbe nan zòrèy famiy nèg li fiyanse a, gon pakèt dega k fèt. Klè. Yon fi y ap site non online men a kiyès ou kraze ki gon sèl definisyon, tu es une femme facile, tu es une bébèche, tu es une mauvaise femme, une femme qui ne fait que des séances de jambes en l'air, une prostituée. Exact les garçons! Pale mwen sa. En un mot, se sa l vle di. Si Tcheley kraze, ou pa konn kiyès ankò k kraze. Sa konfime yon lis ki trè long. E devwa Tcheley, tout n'est pas comédie dans la vie. Il y a d'autres choses ki gen plis enpòtans. Tout n'est pas que comédie dans la vie. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. En quelque sorte, on te dit que tu es une Patricia. Ça, c'est une insulte. Donk sa vle di si nou pran bagay sa yo pou blag, nou pran asidite sa yo nan kominote sa pou blag, pibliye jèn fi nou ri, men klè se sè pa nou, nou prèske mouri, paske m sonje yo di nou konsa, anbilans fè twòp bwi, se lè l pap sòti lakay yo. Gade yon pawòl mesye. Konsa ti Christoo, ti Christoo, mwen ki janm sot ba nan kalib fanm maboule. Si m te konn konsa ti Christoo vre, ou èske w pa panse l tap met mesaj yo sou entènèt la pou moun wè? Epi l pa mete yo, mande l ki jou, ki lè non. Kòm Tony Mix pi lèd pase m, zanmi Tony Mix pi lèd pase m, sanble zanmi Tony Mix lan li tap di. Christoo m se sèl nèg ki gen grenn nan mouda m, si m te koze avè w m tap di m, bon m pa tap menm di koze menm si m te tcheke w m tap di m tcheke w paske m pa janm koze a fanm. E si yon fanm konn janm sot pa konn koze avè w, ou mèt di l m pa janm koze a fanm. Paske se yon mawozo m ye m pa konn koze, m pa nan bay blòf mwen menm, m pa konn koze frè se yon mawozo m ye. Epi nan laj mwen la m pa gen tan pou m ap koze a fanm. Kote m pran tan oh cheri tèl bagay tèl bagay. Ti Christoo, ti Christoo se an 2025 nou ye tande. Si se yon mwen menm yon fanm fè madanm mwen sa papa. Se nan gwo gè w t ap ye avè m pou jou Jezi Kris vini wi. Manman pitit mwen ki respekte m, fanm mizè m. Epi pou m wè yon moun moute sou entènèt konsa la. Pou ap ranse a madanm mwen konsa? Oh, mwen menm janm sòt ba. Mwen moun moute sou entènèt pou ap ranse a manman m konsa, mizè m wè manman m pase ansanm avè m. Mwen menm janm sòt ba. Sanm pa dakò. E m kondane Tony Mix pou jès sa a. E menm lè ti fanm sa ta koupe, se pa fòt li, se fòt Tony Mix. Paske m pa wè Tony Mix bay fanm sa valè. Petèt li ka panse nan tèt li se de ti fanm mizè l, lè l pa t gen yon goud nan mouda l, ke fanm nan te konn aksepte viv nenpòt jan. Epi jodi a l panse fanm nan ka satisfè, achte yon machin dezyèm men ba li, oudimwens achte yon Toyota tou nèf ba li, mete l nan yon apatman, se sa k fè fanm kontan. Krèk koko Tony Mix gen kòb ou ta sipoze fè tout fanm anvi viv tankou madanm ou sou entènèt la. M pa janm renmen moun pou bouch nan afè m. Ou ta sipoze, Tony Mix ta sipoze fè tout fanm anvi viv tankou madanm ni sou entènèt la epi se fini. E mwen k di l se fini. E Tony Mix chaje lajan li pa konn kisa pou l fè a lajan. Èske w tande koze? Gen nèg tou k pè fè madanm yo bèl paske yo pa gen tan pou lòt nèg pa pran fanm yo. Sa va la Men Christoo, jan misye te mande w eskiz la fò w ka mande l eskiz tou, si se pa sa sa janm sot ba pèsonèlman tout nèg ki voye yo pou bay chanpyona a, yo pral nan batay otomatik. Sou gouvènman Trump lan la, m ap manyen tout moun ki atake moun mal nan entènèt la. M di l kare klè. Ou mèt te monte ouvri liy ou fè lemond antye pale, yo pa rive sou mwen premyèman. La nan Miami an la m gon sèl bon close zanmi ke m te genyen se te 2, m flòche yonn se mwen k flòche. Si w panse se Natacha k pral vin nan rezo sosyo a pale avè w, I'm sorry for you, se pa nan moman sa. Nan moman prezidan m sou pouvwa la, Donald Trump, se pa nan moman sa. Antouka. M ap tchele, m pa konn kisa n ap regle. Wè lè m te Sendomeng m ap di sa klè. M ka gen tout defo, men pa gon ti vòlè anba Sendomeng nan ki te konn koupe m, oubyen yon moun te konn ap fè sinema ansanm avè m ki te konn kraze m baz. M pa konn ki ki hit ou menm ak Tchele n ap chèche. M pa konn kisa ou menm ak Tchele n ap chèche. Ou pa ka di m on moun ou enfliyan tout enfliyan sa. Se jodi an m wè tout moun ap di Tchele kraze m, lè m live moun ap di. M pako konprann bagay la, m al fè gwo zen ak Tchele. Silvouplè se bouzen. E de chantè pale. Ou panse yon nèg serye pral pran ti fanm sa yo rele Christoo a? Se yon reyalite ke l ye. Pa gen nèg serye k ap pran fanm k ap vin di betiz sou entènèt. Paske bagay sa yo ap rete. Ou panse paran yon nèg serye, ou panse paran ti paran ti gason sa pa fouti alèz ansanm ak Christoo non. Enposib se mwen k di w li se fini. E si paran ti patnè sa alèz ansanm ak Christoo ke tout liv lanmou boule. Gen de fanm ou pran nan lavi w li kraze fiti w, li kraze karyè relasyon w. Tande m se mwen k ap pale. Gen de fanm ou pran nan lavi w li kraze fiti w. Pa gen moun serye menm lè fanm nan te renmen w k ap ka afiche l ansanm avè w paske ou gentan fè twòp dega nan relasyon. Gade dam k ap fè kou etikèt nan Fòs Akademi an pou wè. Ou wè sa s on lòt moun. Ou wè sa gen yon lòt klas, ou wè sa gen yon lòt tanperaman. Christoo ka pi serye pase l wi. Men moun pa jije w sou sa w pral fè, moun jije w sou konpòteman w. Poukisa? Paske premye aparans ou, se li k fè moun konn ki kote yo ka al ansanm avè w. Tande m se mwen k ap pale. Antouka. Patricia se trennen l trennen atè pou l ranmase kòk. M pa ka okipe l. Paske se yon mò bouzen yo voye sou li. Fanmi Jimmy voye yon mò bouzen sou li. M wè Patricia ap joure. Bon, kon nou wè m wè m okipe Patricia. Bon, on moun yo voye mò bouzen sou li. Repran sa w di a ankò a. Se on moun yo voye mò depi l wè kòk fò l fò l trennen dèyè l pou l al pran l. M pral reponn li. Non, m pa gen m reponn Patricia. M pa gen m reponn moun konsa. Antouka. M konnen, m konnen nou pale m mal, m konnen. Menm jan m pa di nou anyen m konnen. Ki sitwayen? Bann santi fò. Pwoblèm yo miltip.